E pa nan chanm otèl ou vin kenbe nou. Ah, ou pa ta believe that? Mwen menm kote m ap kouche nan kabann mwen tèt repoze, laplanta sa e de bawo l kenbe e de bawo l kenbe la chak swa. L ap reflechi. Sa Miguel wi, gad on frap mesye. Si w pa poze w, menm sa k te rive w avèk Afriken an, mario ap fè w kite, ap fè w kite rezo a wi. Bon madanm avèk sa k te rive w avèk Afriken an. Dosye sa twò lou pou ou madanm. Pa kòmanse tranble la a non, rete an plas. Misye avèk yon gwo ponpon nen nan figil byen sal ap mache sou moun. Kote w ye la w pa fouti pa gen papilema, w pa fouti pa gen klamidi, w pa fouti pa gen rechofi nan koko w. Chak jou nan zen, ou te gon bèl repitasyon lè w te nan peyi w, ou vin nan yon peyi baz tout lasent jounen yap pale lèd de ou avèk nèg, epi fi sa pa gen gou menm nan. Oh! Nan ki bagay konsa w vin antre? Patricia Latour pèdi tout kredibilite l te genyen, tout sa k te gen rapò a pèsonalite. Patricia Latour pèdi tout nan yon ti kras tan. Efektivman wi sa, gen yon pakèt reyalite. Ti John, Ti John, lage kamera a! Ou wè de moun ap mache nan yon lari. Kisa w wè? Kisa w wè? Kèl kesyon mesye! E pa nan chanm otèl ou vin kenbe nou. Ah, ou pa ta believe that? M tande m bouzen, m poko janm wè okenn nèg vin, okenn fanm vin krache nan figi m la a, vin souflete m pou nèg yo la a. M tande m doukou masisi. Non, se pou l te vole sou mwen. Si l te gen koko ki plen men l, se pou l te vole nan kòlèt mwen. Sa w pral fè? W pral goumen avè l? Epi l t ap wè kote m doukou masisi k ap fè lesiv. W ap fè yon mastibasyon. Pwoblèm yo miltip. M p ap vin fè rara avèk ti zèvèt nan lari. Mwen m di w sa, menm lè se te mari m, m ta vin jwenn sou vant on fanm, gen de kaka m p ap rann gason sèvis sa. Ap veye w toupatou. Sitou si m wè nèg la pa bezwen m. Oh, gad lavi. Laplanta jwenn jistis li. Tonnè boule m kote Laplanta ye la, m ta renmen l bay entèvyou a kote li ye la. Paske si Laplanta sa te la, m konnen demen si Dye vle Olivia sa t ap vin bay entèvyou. Ti John koupe sa mwen tanpri. M ta renmen l bay entèvyou sa. Kote l kote l ye la. Mwen menm kote m ap kouche nan kabann mwen tèt repoze, Laplanta sa e de bawo l kenbe e de bawo l kenbe la chak swa. L ap reflechi. Sa Miguel wi, gad on frap mesye. M mande jwenn jistis. Ki jistis? Jistis kisa? Yo bat mwen, yo bat mwen, foto toutouni m deyò. Sa k rele jistis? Yo bat mwen, èske foto toutouni m deyò? Ou pa gen poze m kesyon konsa. Gade de koze mezanmi. N ap rele fanm bouzen, pandansetan manman nou se gwo bouzen. N ap rele fanm bouzen, pandansetan nou menm se paske yo poko kenbe nou oubyen nou pa Patricia Latour. Ou wont la. Waww. Mwen se yon moun piblik mwen ye. E sa fè kounye a m ap fè atansyon. M ap fè atansyon a ki moun m ap ki nan sèk mwen. M ap fè atansyon a ki moun m ap frekante. M ap fè atansyon. That's exactly sa m ta pral di w. Pou le moment, Yes, paske m son moun piblik. Tout moun ap vin chache, tout moun ap vin chache limyè sou mwen. E mwen kote moun bò isi yo pitan. Ou pa konnen. Se sa m ta pral di, se sa m ta pral di w Patricia. Nan mitan tout sa w wè k pase a la, ou genyen yon lòt leson pou pran. Klè, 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 klè. Si w pa poze w, menm sa k te rive w avèk Afriken an, mario ap fè w kite, ap fè w kite rezo a wi. Bon madanm avèk sa k te rive w avèk Afriken an. Dosye sa twò lou pou ou madanm. Pa kòmanse tranble la a non, rete an plas. Sa k te rive m avèk Afriken? Ou te konnen gon bagay ki te rive m avèk Afriken? Mande yo, mande yo, ou gen kontak avè yo pi byen, se ou se fanmi kouman, e pa nan bagay la w ye. Sa k te rive m? Ban nou son! Sa k te rive m avèk Afriken an? Bagay la te la sou rezo a, devan tout moun. Kounye w nan Mario depòte, ansyen prizonye. Patricia, èske w te konnen Mario te gen madanm ni, l bat madanm ni byen bat 3 ka mò? Madanm nan rele polis pou li. Yo fèmen Mario nan prizon, l fè apeprè 4 an nan prizon. Mezanmi! Nono gad on sezisman! Se Ayiti yo te voye l, pa konn sa? Li pa eksplike w sa? Kòm mwen se yon moun ki toujou renmen rete toutouni, èske sa konn rive w pafwa w mande sa? Tande, sa w ap di a la, nan kisa sa konsène m? Nan kisa sa regade m? Ou avèk yon moun, fò w ka konn. Mwen menm ki te mete w chita, m te di w m avèk yon moun? Mwen menm ki te mete w chita? E de chantè pale. Oh Bondye ou pral ou pral ou pral Kòman rezo sosyo fè sou moun konsa? Sa k gen isi? Èske se mwen ki te mete w chita m di w m avèk m avèk m avèk yon moun? Ah madanm, se ou k di sa la, ou di ou pral Boston, ou pral wè mari, ou pral wè mennaj ou. Sa se yon lòt bagay. Yon lòt bagay. Kite l pale. Tan nou renmen zen, kite l pale. Moun nan moun nan monte la premyèman, li pa bay kamera, li pa di ki moun li ye, l ap l ap pale. Hein? Pou rezon pa m, m chwazi pa bay kamera. Kòman pou rezon pa w la? Paske Mario se yon moun ki danjre l ye. Tout jwèt se jwèt kochèt pa ladann. Pale klè. Nan ki M pa ta sans? bay kamera pou m vin di sa m ap sa m Nan ki ap sans li di yo. danjere a? Ou pa tande kote tout moun tande a? Oh yon nèg k ap bat fanm ki te depòte Ayiti ou di kon nan ki sans li danjre? Enben al foure kò w anba l non. Al foure kò w anba l epi w ap wè. Epi afè w kite rezo a. E e e, m pa konprann. Mwen menm tou m pa konprann. Madanm sa konn nan kisa lap antre lap antre tèt li la non. Madanm sa genlè pat pran egzanp deja nan afriken an. Oh! Nan ki bagay konsa ou vin antre? Oh oh! Mwen menm nan m wè madanm nan sou rezo a ap pale epi m panse m panse se ton apa ton egare w te ye? Li di m chante kanaval se pou 3 jou sa dire, sa vle di li montre m li pa care, donk video m deyò se pèsonalite m ki pral sal, se non m ki pral sal, li menm se gason l ye, li pa yon moun piblik, it's ok, li pa gen pwoblèm avèk sa, ki degaje m, e sa e sa w vle di? Lè w di m chante kanaval se pou 3 jou sa dire a, li vle di m degaje m. Moun ki vle konprann, konprann. Sa k pa ka konprann, Tchougo now. Se sa l ye menm wi. Epi la, pou m di pou m di moun yo m lave men m kou Pilat, m di bon, se yon nèg menm lè m ta bezwen l, bon, sa k pase a la m pa bezwen l menm. Exactement. Se pa vre. Pwoblèm yo miltip. Exactement, se pa plas ou sa, se pa plas ou sa. Yonn nan Se pa yon moun menm bezwen, se pa yon moun menm bezwen di bonjou ankò menm. Ou konprann paske yon moun fò w montre ou care, lè w se gason, fò w ka jere yon sitiyasyon. Ekilyèman. Ou pa montre m ou responsab, ou ase responsab antanke gason pou jere yon sitiyasyon. Gen de gason m ba w garanti, manmzè pa t ap fouti poste videyo a. Efektivman vre sa di ak yon pakèt reyalite. Fanm li te konn pran. Vwa ou son madan marye, ou pa fè onè madan marye. Oh gad lavi. Sa w fè la. Ou wè fanm deyò, fanm deyò pap remèt sa w fè la. Kaka sa w fè la, fanm deyò pap remèt li. Klè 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 klè. Pa gen manti nan sa. Rele, rele m nan telefòn mwen. E matant ou m ye? Ou gen foli matant Patricia la tou? Hein ti grizèt? Vòlè konfime. Non, li pa Patricia la tou. Al veye avèk ki lòt grizèt parèy ou nèg la ap kouche. Dayè se ou di la djòl ou chak jou l avèk ou koulè fanm. Epi m ta bezwen yon nèg konsa, maladi lan lari, talè nèg la pote yon pè sida nan mouda w la. Oh oh. Ou detòyore monchè. Patricia avèk yon gwo ponponn nen nan figil bèl sal ap mache sou moun, kote w ye la w pa fouti pa gen papilema, w pa fouti pa gen klamidi, w pa fouti pa gen rechofi nan koko w. Ou pran gason twòp. Fò mete ke fon. Epi banm di w yon bagay tou, tèlman son moun ki selfish, ki egoyis, menm pitit ou fè yo pa renmen. Gon laj ou rive fòk ou pa kase fon. Depi Ayiti wap fè bouzen. Depi kote w te ye nan radyo wap fè bouzen. Mari w kite w akoz de fè bouzen. Nou chak fanm gon pase. Ou rantre Etazini Damerik, Bondye krache nan men w. Ou vin la w gon bèl pitit gason. Pase pou ta chita bouda w nan relasyon pou ou menm ou panse paspò ameriken e milyon dola li. So, ou vle di m Patricia la tou èske se ou menm ki te kale tèt ou? Kèl kesyon mesye. Èske w pa gen lawonte? Jiskilè wap ba manman w yon brek? Paske pa gon manman kap gon pitit fi poul wè lap divilge tèt li, lap vann tèt li konsa poul aksepte l. Efektivman vre sa di ak yon pakèt reyalite. Manman chyèn, manman sanwont, ou son ti bouzen gwo valiz. Manman salòp kote w te ye. Kot manman w? Kote parenn ou? Kote marenn ou? Kote w frè w? Kote w sè w? Kote pitit ou a? Kote ex mari w? Kote fanmi ex mari w? Ou pa gen poze m kesyon konsa. Mal pou wont manman jenan. Chak kon pou ta gade tèt ou ta dwe leve pou ta chita pou ta pran pwazon tiye tèt ou paske w se yon manman epav. Sa w di m lan an? Pwoblèm ki pase nou se al mache ranmase pil bil nan lakou a, nan peyi a, o wi pou gason peye bil pou nou. Gason pa dwe nou pou l peye bil pou nou. Pran bil ou ka peye. Si e pou sa bout bouda nou ap ret tankou tanbou. Pran bil ou ka peye. Se nan ka 1000 dola ou ka rete, anfème l ou rete. Se yon machin 300 dola ou ka peye, achte yon Honda ou woule, fè sa w ka fè. Klè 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 klè. Pa gen manti nan sa. Chak jou nan zen, ou te gen yon bèl repitasyon lè w te nan peyi w, ou vin nan yon peyi baz tout lasent jounen y ap pale lèd de ou avèk nèg, epi fi sa pa gen gou menm nan. Oh! Nan ki bagay konsa ou vin antre? Fi sa renmen nèg nwè menm. Ooh quand les gens est nwè le zèl va aproche wi. Kounya ou pa wont pou ap vin pale nan rezo non. Gen bagay fòk nou wont bebe m yo. Ou wont la. Waww. Wi foto koko w pa nan lari. Men se granmoun ki non. Ti John bwè dlo, bwè dlo. Nan laj ou ye la moun pa te ka pale lèd avè w pou mari pou mari moun e bouzen w ye pou atò pou wè sa kap rele w bouzen an. Grav wi. Wè se grav. E bouzen w ye nan mari moun. Yow Nou pa konn wont menm? Ou panse nap gen menm valè ankò? Lè tout lasent jounen moun ap derespekte nou, ou nan nèg sa yo derespekte w, ou nan nèg sa yo derespekte w, kounya men men bourik kap pale bourik mal. E kòmsi milèt ap joure milèt mal. M pa konprann bagay sa. Youn nan bagay m pa ka konprann. Patricia Latour pèdi tout kredibilite l te genyen. Tout sa k te gen rapò a pèsonalite. Patricia Latour pèdi tout nan yon ti kras tan. Efektivman vre sa di ak yon pakèt reyalite. M ap raple m lè Patricia Latour te Ayiti, te gen yon emisyon li te konn fè avèk, sa ki te rele Ricky, m pa sonje non misye te gen yon, se te gen yon epizòd li konn fè ki te rele Pi Wouli, m pa sonje non misye. Patricia Latour te konn nan de seri emisyon, se yon moun ki te, yo te trè respekte e an menm tan te trè ekoute alepòk. Klè, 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 klè. Pa gen manti nan sa. Moun ki fèt nan ane 1990 konbyen yo ap konprann. Jounen jodi a la, men sa Patricia Latour devni depi lè l travèse Etazini an, se fè kont, se fè zen. Men jounen jodi a la, tout sa te gen rapò a pèsonalite, kredibilite, tout ale nèt.